Yon enstalasyon yon limyè anti-bwouya, ok, avèk yon relè 4 pat, ok, 4 pat. Premyèman, sa se 87 alimantasyon akseswa la. Sa se nimewo 30 la, ki se kouran batri a, 12 volt la, ok. M gentan gen, ok, m gen 87 ki se alimantasyon akseswa, epi m gen 87, men 87 akseswa, epi m genyen alimantasyon 12. Kounye a la, sa se mas mwen. Sa fè 3. Sa se 86. Alimantasyon entèriptè m nan. Ok. E menm sa, li pase, li alimante sa tou. Li prale nan entèriptè a. An menm tan, entèriptè a tou, mas la, li tou gon mas anndan la. Anndan koneksyon sa, ki alimante entèriptè la. Trè fasil pou fè enstalasyon avèk yon relè 4 pat. Sa se entèriptè m nan. Ok, m konekte l. Ya, sa se youn nan fason, jan m di nou, yon relè 4, gen youn ki se alimantasyon 30 lan, ki se alimantasyon 12 vòl, batri a 86 la, ki se li alimante, li pran siyal nan limyè, lòske w limen limyè, epi w pran siyal la, ok, ladan l, ki se 86 pou alimante entèriptè w la tou, ok. E 87 la, li soti, l ale nan limyè yo, ki se akseswa. E 85 lan, ki se mas. Osi senp, gade videyo a, abòne, pataje, randevou nan yon lòt videyo.